Yo Kalash men, sa n ap fè men? E pastè a antre wi men. Bonjou mesye dam, kòman nou ye, nou anfòm? Bonjou pastè. Bonjou pas. Bonjou pas. Eskize m wi pou ti reta a, m te leve bonè m t al priye avèk yon sè. E sa k fè lè n vin la nou pa t jwenn mwen. Sè Jislèn di m nou gentan met malèt yo nan machin nan pa vre? Wi, tout malèt yo gentan ranje nan machin nan deja wi. Ok, vin gon ti pwoblèm wi, vin gon ti enkonvenyan. Pandan m ap antre la, m wè yon machin ki kanpe devan baryè a, chaje nèg a zam ladan l. Kidonk, nou poko prale, n ap fè yon ti tann toujou, n ap fè yon ti skal. Pase se menm Bib la k di priye, veye. Woy, sa w di m la a pas? Sa yo vin fè? Kote yo prale? Antoulèka m pa konnen, men se pa yon abitid non. Brèf, kèlkelanswa. Fanatik Bibi, fanatik Aria, fanatik Ricky, fanatik Pastè, fanatik tout fidèl komik lakay pwodiksyon yo kòman nou ye? M swete nou pa twò pli mal nan non Gran Mèt la gen tout pouvwa. M vin la, m vin fè ti pale avè nou, menm ke m konnen nou fache, nou joure m, nou di m tout vye mo, men nou pa konnen sa m ap sibi tou. Lè w wè m poko ka pot bagay ba nou. M ap mande nou anpil skiz. M ap di nou silvouplè, mèsi anpil a tout moun k ap pataje yo, tout moun k ap like, tout moun k ap kòmante yo. Gen kòmantè ki bon, gen sa k pa bon. Men m ap di nou, rete veye, priye veye. Gen bagay ki pral vini la, se gwo bagay nèt y ap ye. M ap di nou, ou menm, pou jwenn bagay ke w bezwen an, Aria ke w bezwen an, pou jwenn, si w bezwen jwenn kouman Aria pral fè dega sou nèg an wouj la, e jis abòne, like, pataje. Toujou kite yon kòmantè pou di m ki kote w ap tande m. M konnen m jwenn moun ki di m y ap tande m Ench, Senmak, Akayè, an tout kwen peyi a. M ap di nou I love you pou nou tout. M ap di nou m toujou la avè nou. M toujou ap lite avè nou pou m pote bagay ba nou. Mezanmi, jwèt la pa fin tèlman dous lan men Kalash avèk tout pil zanmi n yo. Nou wè kouman pastè a bay Kalash yon bal nan tèt. E ou menm, ki panse ou? Ki panse nèg an wouj la pral fè? Lòt sòlda nèg an wouj la te fè tounen chwal pou te rale machin nan pou yo t al avèk malfektè a. Kisa nèg sa yo pral fè? Paske m wè nèg sa yo gen pre disparèt. Nèg sa yo m panse depi yo disparèt bagay la ka lèd. Ou menm ki ta renmen konnen kisa nèg sa yo pral fè e jis abòne, like, pataje. Paske m di w pral gen bagay. Pral gen anpil bagay. E ann gade avè m, ann tande avè m kisa pastè a te di. Mwen zam deja. Li te mèt on sèl fwa. Mwen menm pas. M konn tire wi, m tire deja. Fèmen bouch ou la Ricky, ou pa wè granmoun ap pale? Gen anpil moun ki toujou kwè lè Bondye ap vin twonpòl e li menm kap vini. Ou pap janm wè Bondye kap vin twonpòl. Wap jis wè Bondye voye yon moun. Men la, pastè a mande ki moun ki konn ki manyen zam deja, Ricky di e li menm ki konn manyen zam. Papa Ricky gentan moute sou Ricky. Si pastè a pat la, ata baton Ricky tap pran. Poukisa li tap pran baton sa? Pou yon laverite ke lap pale. Wi, Ricky konn manyen zam. Ricky gentan pase anpil tray. Klalo ke si fò Ricky konn manyen zam. Si ki pa ta konn manyen zam, e Ricky konn tire tou. Pastè a, map di w, ou mèt kwè nan tèt ou, kwè nan Ricky. Ricky pral fè mò pou ou. Paske m tande yon pil bal tire, sak pou di m si Ricky pa fè mò nan pati sa yo. Ou menm ki ta renmen wè si Ricky ap fè mò oubyen si li pap fè mò, e jis abòne, like, pataje. E map fè nou konnen yon ti bagay ankò, m pa wè Bibi menm. Mezanmi timoun, ki moun nan nou menm ki konn kot Bibi ye? Ou menm ki konn kot Bibi ye, kite sa pou mwen nan yon kòmantè. M ta renmen konn kot Bibi ye. Nou pa bezwen dekouraje, pa dezespwa, m konprann ke nou enkyè, nou ta renmen wè feyton an kontinye e feyton an ap vini la nan yon ti moman. Nou mèt pran pasyans paske pral gen bagay nan men nou. Jan feyton an ap prepare la, la e pa jwèt lap ye. Sa se dan di. Pral gen anpil mò. Ata Tezen kapab mouri si se jan mwen wè a. Ou menm ki ta renmen wè Sitezen ap mouri oubyen si lap viv e jis abòne like pataje. M tounen remèsye nou ankò nouvo abòne, ansyen abòne e sak pral vini, sak ap pataje yo pou plis moun wè feyton Aria ap fè mèvèy la e jis abòne edem pataje plis pataj mwen jwenn plis kontan m kontan timoun map di nou gen bagay waw mwen renmen nou anpil mwen renmen nou anpil map di nou renmenm tou si nou wè nou poko ka jwenn feyton an e paske travay yo anpil men rete pasyan kantmenm bagay yo ap vini. Zanmi, wè la kote nèg an wouj la voye Mikita al pran kalach voye al nan misyon, an tèt misyon an e li k mouri avan. Si ou menm ki an tèt misyon, ou menm kap fè misyon, konn kot misyon an prale, ou mouri avan, e sa k ap vin dèyè yo menm, kisa w panse pou yo? Mwen menm tèt pa m, Tout nèg k antre, depi nèg k antre anndan kay pastè a, tout ap pran bal. Ou menm ki ta renmen wè si se vre tout ap pran bal e jis abòne like pataje. Ann gade avèm kisa k pral pase la ansanm avèm. Pa konnen egzakteman ki kote pou nou fè pou nou al kay pastè a. Silvouplè, ki pastè ki rete pi pre nan zòn nan la? Moun nan di nou devan yon baryè, nou sispèk se baryè sa k devan an men nou pa fin si. Alò m pa konnen, m pa konn si e nèg zòn nan w ye, men ki pastè w konnen k ret pi pre nan zòn nan la? Èske se baryè pastè a sa? Sa misye ap di konsa? Enben osi senp ke sa. Al frape, mande pou pastè w bezwen an, epi si e pa li, l ap di w twonpè. Fan mwen yo, mezi lan fim sèpman pou nou wè bagay sa. Je klè nou pap wèl non. Kounya la, piti sa ta rive devan lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou dil yon pawòl konsa, l di yon pawòl konsa. Sa w konnen kap pase l? E bal tèt wi. E bal tèt pase la, lanmò 100 jou pap gen pitye pou li. Izo pap gen pitye pou li. Jeff Kanal pap gen pitye pou li. Map di, la, ou poko ka fè taliban. Yon taliban dwe aji de yon kadè. Pandan misye gentan reponn ou konsa, e jis fè bal pou li. Nou menm ki ta renmen sa m di a, e jan m di a, e konsa pou l te ye vre, e jis kite yon mesaj mwen nan kòmantè a. Abòne, like, epi tou pataje. Ou wè la, m vin apèsi nou, m vin fè nou konnen pral gen bagay. Pral gen anpil lòt bèl bagay ki pral rive. Lan feyton Aria sa. Humm. Nèg wouj la ap pèdi lavi l. Ann gade avè m. M pa gen moun, m pa konn fanmi m yo, m pa gen pèsonn. Silvouplè matant, ban m yon ti kote pou m dòmi, ban m yon ti kote pou m rete. Li te mèt jan l ye, silvouplè. Pase m pa gen pèsonn. Ou se dènye espwa. Kote sa se kote m t al sove Ricky a wi. Se egzakteman la wi m t al sove Ricky bò nèg alfa yo wi. Kòman fè se bò nèg alfa yo la la tonton? Priye zam ou se limen avèl pou batay la ou pat panse pran bib la non ou jis ou te panse pran zam ou gen de pafwa gen de moman ou rive bib la ap ede w wi men m wè anpil pastè k mouri ayiti nan bagay sa wi lan pran bib yo pou bib yo ede yo waw timoun abòne like pataje paske jan m wè a la gen bagay eeyy wouch m renmen feyton an m chonje m te di nou lan video lan video k te pase deja jwèt la pral di anpil pou bandi yo e m koumanse wè sa e nou ap koumanse wè sa tou la tout bandi jwèt la di pou nou anpil e grenn katouch kap fè nou depale waw banm kite nou tande kòman pastè a tap pale avèk taliban yo. Yon moun nap tann la wi. Nou gen randevou avèk yon moun nan zòn nan la epi l di nou vin tann li la. E sak fè n kanpe la? Se yon moun nap tann. Enben ok, pa gen pwoblèm non, m deplase wi ti mesye. Enben ok pas, pa gen pwoblèm. Pòte w byen. Yo toujou di w pastè pa janm sòt, e la vre m wè pastè pa janm sòt, pastè son bèt ki gen plis nanm pase tout moun, la pastè a gentan sou menn, pastè a gentan nan tout zam yo, sa l fè, li oblije premye moun li rele, rele sèvant la, paske sèvant la, yon sèvant k ap gide w, yon gwo bagay li ye, yon sèvant ki la pou l fè tout bagay pou ou, yon gwo bagay li ye. Men, apre nou wè pastè a fin rele sèvant la, sa w wè k vin pase? Pastè a mande kiyès ki konn tire? Vrèman vre, ki moun yo jwenn ki te konn tire? E Bibi, e Ricky te konn tire. Men papa Ricky te gentan kouri moute a yon bò Ricky. Men tout jan sa pa t fè ke Ricky pa t pran zam li. Kounya la timoun, la nou pral bèl, bagay la pral, jwèt la pral bèl menm, nou pral wè dwòn. Kot Aria jwenn a dwòn sa yo? M toujou ap poze tèt mwen kesyon, gen de bagay chak bagay Aria pote vini, mande w kote l jwenn li, di ke l te pran sa yo lan men nèg Alpha yo. Men, ann byen pale. Gen anpil tan m pa wè Alpha e m pa wè Bibi la. Timoun, kote moun sa yo ye? Antre Alpha avèk Bibi, kote yo ye? Ou menm ki ta renmen konnen kote Alpha avèk Bibi ye, e jis abòne, like, pataje. E ou menm ki ta renmen konnen an plis bagay, e jis toujou aktive ti klòch la pou pa rate ni yon videyo menm. Èske se vre Aria pral sove bòkò a? Malfektè a? Nou poko konnen. M panse pi devan ou pral jwenn tout bagay. Ou menm ki ta renmen konnen sa Aria pral fè, e jis abòne, like, pataje. Lan moman la, Aria avèk Tezen la, yo pral debake sou pil gwo zam, pil bagay yo te Aria te sere, bagay li te pran lan men nèg Alpha yo, li te sere yo. Kounye a la, gade dwòn, gwo zam, valiz, mikwofòn, tout bagay la. Mezanmi, jwèt la pap bèl menm lan men nèg an wouj la. Waw! M ap di nou, lè w wè feyton an gen fè plizyè jou li pa ka lage, e travay y ap travay pou nou. Paske pou yo ka met plezi lan nou. Ann kite, ann tande sa Aria pral di avè m. Di m non, dwòn sa bon, li ka vole? O wi, kòman l pa bon an? Lè fini zam yo nan bwat ki anba tab la wi. Oke Teze, ban m esplike w plan batay la. N ap abrite nou nan yon espas ki anfas kot nèg an wouj la ak tout sòlda l yo ye a. Epi apre sa, n ap rete tann. N ap rete tann pou rache vini. Nou te di sa deja wi, e sa n te konkli wi. Fòk rache parèt, fòk rache vini. Mwen menm gon bagay m renmen nan men Tezen, Tezen pa renmen pale anpil, Tezen plis renmen fè aksyon. Ou tande sa Tezen, kesyon Tezen poze Aria la, èske dwòn nan bon? Aria di wi dwòn nan bon. Vrèman vre dwòn nan bon. Ou pa ka konnen ou pral nan lagè pou konnen dwòn pa bon. E wè, Aria di Tezen kote n ap kanpe, Tezen gen pou ouvè bouch li l di w non, ou te gentan pale avè m deja. E pa nan sa nou ye ankò. E jis dèyè fè aksyon nou ye. Ou menm ki panse ke Aria ap kapab touye nèg an wouj la, e fè m konnen lan kòmantè a. Paske mwen menm, m poko, pou priyè m wè nèg sa genyen, pou priyè nèg sa gen sou li, m poko janm kwè nan tèt mwen ke Aria, ti Aria avèk ti Tezen ap kapab touye l. Kòm yo di w ti David te touye Golyat, m panse, sa fè m panse ke Aria ka touye nèg an wouj la. E nèg an wouj la, m pa ta renmen l mouri. Plis si l disparèt l ap pi bon toujou, jan manman Aria disparèt la, men kounye a kay manman Aria, kay manman Aria t al vann Aria pou l te achte a, a k ap, men e rat sourit k ap pyonte ladan l, ki moun ki pral ret ladan l? Aria ap ret ladan l? Aria e lan batay li ye. Aria, e pou batay nou te bezwen Aria, Aria ap batay pou nou. Waw. Gen bagay, si se mwen k ap di w, ou gen dwa di se manti. Ann tande ou menm. Kote pastè a voye fidèl la al kouche anba kabann. Ou mèt tande bal, mèt tande bal ap tire deyò a. Pa sòti non. Si w sòti li p ap bon pou ou non. Paske m gentan wè jwèt la p ap dous pou bandi yo, pou taliban yo. E taliban yo wi. Ann tande bagay la. Woy, sa w di m la pas? Lè fini w antre se pouse w pouse baryè a sèlman ou pa klete l? Talè, ban m al klete baryè a. Non sè Vensan, pa al fèmen l. Se mwen k kite l konsa. Se eksprè m fè m kite l tou ouvè a. Si nèg yo gen entansyon pou yo antre, ke yo antre. Pase m pa vle pou m fèmen baryè a, pou y al dèyè pase sou tèt mi, arebò alawonyay. M kite baryè a ouvè. Si y ap antre, pou yo antre nan pòt devan, nan baryè devan, pou m ka gen kontwòl yo. On bravo pou pas, on bravo. Pastè a ap fè on gwo travay la ke nou pat janm konnen. Si w wè pastè a gen dwa gen nanm pou l kite baryè a gran ouvè pou nèg yo ka antre pou l ka jwenn kontwòl yo, ou wè pastè a, on nèg ki etidye menn. On nèg ki etidye, sa m ap toujou di nou, nèg sòt pa ka ansanm avèk nèg ki etidye. Lè lapolis ap tire avèk bandi, chak grenn, si lapolis la gate 3 grenn bal, konnen l ap tiye yon bandi. E bandi menm, lè bandi gate nenpòt 50 grenn bal, li poko ka tiye yon moun. Menm yon bèt nan bra l pa touye. E menm sa menm pastè a fè la wi. Pastè a kite pòt la ouvè. Li di si pòt la pa ouvè, moun yo pral kapab pase sou tèt baryè, malfektè yo, vye bandi sa yo, bandi sal sa yo, nèg ki pap benyen sa yo, li pap gen kontwòl yo. Men, yo oblije kite pòt la ouvè. M parye avè nou, si sèvant la t al ouvè pòt la, li t ap mouri. Paske nèg yo t ap wè l vin fèmen pòt la, yo t ap met bal pou li. Nèg sanfwa sa yo, nèg sanpitye sa yo, waw! M ap di nou, bravo. Anpil bravo. Ou wè la a, feyton sa li gen anpil reyalite ladan l. Anpil, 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 anpil reyalite. Ou menm ki ta renmen wè plis bagay menm jan avè m, e jis abòne, like, epi tou pataje. M kapab fè nou wè plizyè pati nan videyo a, m ap pale sou li, men n ap wè kèk imaj, men nou p ap ka jwenn son. Paske, ou konnen, m ap fè pridan pou dwa dotè. Anpil dwa dotè, videyo a gen anpil dwa dotè ladan l. Jwè sa m jis, m ap fè ti pridan. Men, m ap di nou, jwèt la koumanse bèl anpil. Feyton sa, li rele Nèg pa kanpe. Feyton sa, se lavi ou lanmò l ye. Aria, w ap travay Aria. W ap travay pou lage malfektè a. Waw, bèl jès. Bèl jès. M renmen travay sa anpil. M renmen sa anpil. Ann tande ti kesyon pastè a pral poze avèk fidèl yo la. Bèl pawòl, bèl kesyon pastè. Ya, chaje nèg a zam ladan l. Kidonk, nou poko prale, n ap fon ti tann toujou, n ap fon ti skal. Pase se menm Bib la k di priye, veye. Woy! Sa w di m la a pas? Sa yo vin fè? Kote yo prale? Antoulèka m pa konnen, men se pa yon abitid non. Brèf, kèlkelanswa entansyon yo, y ap jwenn avè m. Kèt! Ta sanble e menm gwoup moun Anèt te fè. Wi Eric, sa w di a se sa menm. Wi, se menm gwoup moun sa yo. Waw Eric, ou gentan jwenn bagay la dey la la wi. Wi e menm gwoup moun sa yo wi. Eske nou panse nèg yo ap rive atake Ricky avèk tout Eric a madanm li avèk tout vwazin nan tout moun sa yo, ou menm ki ta renmen konnen si yap rive atake yo e jis like, abòne, pataje, toujou aktive ti klòch la pou lè n lage yon videyo pou ka toujou jwenn li avan, map di nou gen bagay. Granmoun timoun nou kapab gade videyo sa li gen anpil egzanp ladann. E poutèt sa m jis m fè ti pale sou li pou m ka fè nou konprann reyalite lavi a. Reyalite lavi yon bagay ki trè senp li ye. Men sa k reyalite lavi a. Reyalite lavi a, e lan moman bagay yo difisil la, pastè a met bib la atè epi tou l kenbe zam li. E menm bagay sa Mackenson konn ap di a wi. E lan denyè jou a, e pa bib la ki pral sove w, e zam ou, e zam ou avèk priyè ou konnen yo ki pral sove w. E sa yo menm ki pral sove pastè a la. E Bibi pral mete bal. Waw! Waw! Pastè, travay sa w ap fè a m renmen n anpil. M ap di w anpil bravo. Anpil love pou ou pastè. Past anpil love pou ou. Ban m kite nou tande ansanm avè m kòman bagay la te fini. Kòman pastè a, ki priyè pastè a te oblije fè pou l te mete bal sou bandi yo. Notre refuge et notre bouclier, et il nous protège contre toute forme de danger. Waw! Pastè a fon gwo kou la, pastè a fon bèl kou la. Bandi pa janm mouri lòt jan non. Bandi toujou mouri lèd wi. Men Èske se vre Kalash mouri fasil konsa? Èske se vre yon taliban konsa kapab mouri fasil konsa? Ou menm ki ta renmen konnen si se tout bon vre Kalash mouri e jis abòne, like, pataje. Toujou aktive ti klòch la pou pa rate ni youn nan videyo n ap lage yo. Nan tèt pa m mwen menm, m poko janm kwè ke Kalash mouri. E m ap pwofite salye tout, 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 tout moun ki toujou ap kite bèl ti kòmantè mwen yo. Ni sa tou k ap joure m yo. K ap di nou pa lage vi feyton an, nou pale anpil sou li, e pa fòt nou. E jis e pa fòt nou. M ap di w, pran ti pasyans lè nou poko lage, silvouplè. Kyèt! Yo tire Kalash. Mesye, Kalash pran bal mesye, mete nou an pozisyon. Kalash tonbe mesye.